Kòman, kòman kò a ye? Nou la. La nou vin lakay ou. Òdinèman, pandan nou Sendomeng nan, nou fè entèvyou avèk plizyè jèn gason, swa ki nan sektè pwofesyonèl, nan inivèsite, sa ki nan kesyon taksi, driver, Uber. Men jodi a nou gen chans jwenn avèk yon Ayisyen nannan. La a nou avèk yon vodouyizan. Kounye a, nou pral poze w kèk kesyon paske nou pa twò konesè non, men nou leve lan gwo lakou. M raple m, bòpè m se te yon gwo mistik ki te douya, douya lan zòn bò ayewopò Mayegate, e ki te rele, si m sonje non an byen, se te Ti Poula. Se te Andre Ti Poula, ki te gen yon peristil nan Kafou a. Epi tou nou te gen Nabal tou, Douya. E nou te gen Papo Christophe, e nou te gen Rodrigue lan Douya. Sa vle di m se yon moun ki leve lan lakou vodou. Byenke pita nou fè lòt chwa relijyon pa rapò ak sa n ap tande, n ap wè. Men nou konnen ke vodou an se lan nou l ye. Ke nou vle l, ke nou pa vle l, se lan nou. Jodi a nou lakay yon mistik. M ap kite w prezante w avèk zanmi k ap gade nou, k ap tande nou. E prezante tèt ou. Bon, mwen menm se Ti Manwèl, m abite Las América. Nou travay, mwen se pitit madan Bosenèk. Nou se trè konnen, nou se moun Plato Santral, nou soti Ench. Nou se moun, nou travay, yo, moun ki pa rekonèt nou, fò yo ta tande pale de Manbo Senèk. Nou menm nou travay nan lemond antye, nou travay sou kenenpòt rit. Nou se menm ras zansèt yo k vini, k te kite sa yo kite pou nou, pou nou travay jodi a. Sa vle di chak pa, chak pati nou nan nou menm, nou gen pati pa nou. Gen k se elektrisit, gen k tout bagay nèt an jeneralman, men nou menm nou chwazi vodouyizan. Nou etan Sendomeng la, nou fè anpil eko Sendomeng, pale de nou tout kote nèt an jeneralman. Nou travay pou tout moun nan tout peyi nèt an jeneralman. Nou gen paj sou Facebook, YouTube, Google. Ba nou, tou ba, tou pwofite bay nou. Paj Facebook la e Centro Espirituel Poder San Miguel. E paj sou Instagram se Centro Espirituel 1. Nimewo telefòn mwen se 809 968 00 89 e 829 632 31 64. Ou ka kontakte nou nan kenenpòt telefòn, nan kenenpòt nimewo sa, ou ka kontakte nou sou vi Facebook o Instagram. Nou menm nou travay pou tout peyizan nou, nou travay pou nan peyi etranje, nenpòt kote ou ta ye nan peyi a, nan kenpòt kote ou ta ye. Ou mèt nikman rele nan telefòn sa yo, nan man adrès ou, nou nikman bezwen konnen, foto w, o direksyon kote ou rete a, nou travay pou ou, apre prèv. Nou travay, ou gate lajan pou medikaman, nou travay pou ou, apre travay la bay rezilta, ou menm ou peye nou. Wi, tankou la, si m ta vle bay Jovenel on frap. Nou menm nou pa gen pwoblèm sa. Nou manyen manm kenenpòt moun li te. Jouk Jovenel. Nèt an jeneral. Kote li te ka ye a. Ok, ok. Se te pou fè ri. E kounye a, di nou non, mwen wè w gen yon aksan trè dominiken, menm konnen w se yon Ayisyen. Pale nou, èske w fèt isi a, oubyen depi kilè w vini? Èske se toujou menm espri zansèt yo ou sot di l talè a, e ki toujou akonpanye w sou teren la? Di nou kòman sa ye. Nou fèt Ayiti. Nou fèt nan de branch, sa vle di manman m, pati bò manman m se fanmi dominiken, se sa k fè w wè lang mwen yon ti jan lou. Men nou fèt nan fwontyè a menm. Nou soti etan Ench pou Tomasik nan menm lin nan, antre la. Nou travay Ayiti, nou travay Sendomeng. Nou travay Ayiti etan Mibalè, Kafou, Kafou Devarye. Nou gen peristil nou la tou. Nou gen peristil nou isit, kote nou ye aktyèlman, Las Américas, Calle La Dama, número 15. E nou travay pi ba Garrido, kijan la rele ankò? Nan 13, nan 13, Malbella Segunda. Número 9. Nou menm, nou se menm zansèt la, nou fèt nan sa, nou grandi nan sa. Manman m gen 40 an ap travay sou domèn sa a. Sa vle di papa manman m te travay sou domèn sa a. Se yon bagay yo kite pou nou nan jenerasyon. Gen moun ki estigmatize vodou an, ki di vodou an pa pwogresis, e ki di ke malgre nou menm se yon pèp ki yon pèp ki gen anndan, ki soti nan vodou a, men pa rapò a kote nou ye la, ann pran egzanp Repiblik Dominikèn avèk Ayiti, yo twouve ke nou manke fè efò kòm peyi, kòm pèp, malgre nou gen tout bagay sa yo e ki makònen ak listwa nou. Sa w panse de sa? Non, vodou se yon bagay zansèt nou kite pou nou. Se yon bagay, menm si aktyèlman la w te kouvri Ayiti, ou tounen refè l ankò, vodou ap toujou egziste. Sa vle di se yon bagay ki nan san nou, nan rasin nou, soti nan zansèt nou. Pa gen peyi, pa gen, kijan m ta di w, pa gen on moun ki ka demèt vodou poutèt nou fèt nou jwenn vodou la. Se yon bagay nou elede l, nou elve ladan l, nou aprann, se yon kilti pa nou li ye. Ya, vodou la, men kote m ye an se, kisa k anpeche ke tout sa nou genyen kòm enèji sa yo pa ka kontribye a devlopman peyi nou? Kisa, selon ou menm, kisa k anpeche sa? Sa k anpeche sa, se nou menm menm ki pa met tèt ansanm. Sa vle di, nou menm menm nou panse nou se pitit entèl, nou te pitit entèl, nou se pitit entèl, nou menm se menm fanmi vodou a. Si nou met ansanm pou nou kreye yon pèp, pou nou kreye yon nasyon, Ayiti, fò se yo menm ki vin gade nou kote nou ye. Fò se yo menm ki vin rete kote nou ye. Fò se yo menm k ap chache nou. Pero se tèt ansanm pou nou mete. Se pa jodi a yonn kouri dè sa, lòt la kouri dè sa, pou di sa se pitit entèl, sa soti tèl kote, sa soti tèl kote. Se nou menm ki pou ramase nou ansanm, konn ki bò nou soti, konn ki kote nou vle ale. Ok, jodi a, kòman yon moun ka rive idantifye yon vodouyizan? Kòman yon moun ka idantifye yon vodouyizan? Paske ann di gen de relijyon, moun yo gen de jan yo ye ki fè w di, a wi, sa se yon pwotestan. Kòm, lè w rive sou yon vodouyizan, kisa ki fè w wè l se yon vodouyizan? Bon, sa k fè yon moun ka wè w se yon vodouyizan, gen yon bagay yo rele konesans. Moun ki gen zye pou wè kisa w ye a, ki konn kisa w ye a, ki ka wè kisa w ye a, depi l parèt sou ou l ap gentan wè kisa w ye. An salitasyon, an konpòtman, jan w pale. Dja depi w rive devan moun nan, w ap gentan wè moun sa se yon vodouyizan. Nou pa bezwen met gwo rad sou nou pou n mache nan lari a pou n di se vodouyizan nou ye. Se anndan nou li ye. Se anndan nou li ye. Se yon bagay, depi w, se yon bagay ki refleksyone sou nou, depi w parèt la w te wè m, depi se pratik sa w fè, fò enèji m gen sou mwen ap gentan fè w santi se yon vodouyizan m ye. Ok. E moun kounye an ki gen de zespri k ap pwoteje yo san yo pa janm konsyan de sa, ki gen de bagay k ap mache avè yo, pa janm, yo pa fè anyen pou sa. E kòman w idantifye sa? Kankou de moun ki leve e ki santi gen de pwotektè ki ap bare kou pou yo, epi men yo menm yo pa fè anyen pou sa. E nou fèt nan Ginen, nou se nèg Ginen. Ok. Depi w fèt, ou gen yon espri k pwoteje w. Sa vle di si ou menm ou pa chèche sa w bezwen ou p ap jwenn li. Si w chita lakay ou chak jou w ap di bon yon kiyè manje pou manje a pòt ou fèmen, ou p ap jwenn yon kiyè manje pou manje. Se ou menm ki pou soti pou w al chache yon kiyè manje pou soti. Sa nou gen an nou fèt avè l, nou grandi avè l, e l pwoteje nou. Sa vle di si w pa soti yon kote pou w wè, pou yo klere w, pou yo di w se entèl, ou se tèl moun, e w gen tèl pwoteksyon ap mache ansanm avè w, ou p ap janm dekouvri sa. E se yon bagay ou fèt avè l, i anndan w, i kole, i andedan w menm. Se yon enèji k sou ou, ou fèt avè l. Ki fòm de tretman w fè? Nou menm nou trete tout klas de moun, nou fè tout klas de travay. Nou fè ben. Si nou konnen nou vin abolotcho la. Nou travay sou tout rit, nou travay sou beny chans, nou prepare paspò, nou prepare beny, nou prepare w pou ay anbasadè. Si w gon moun k ap pèsekite w, si w gon timoun lougawou ap anmède l, nou menm nou pa sèvi a lougawou. Si w gon timoun lougawou ap anmède l, si yo ba w maladi, yo mèt ba w, ou mèt gen malkadi si se pa rasyal li ye k soti nan fanmi w, nou menm se ba w yo ba w nou ka trete w. Pandan w di lougawou a, gen moun ki lougawou san yo pa konnen, kòman fè sa rive? Sa, ou gon demèd, ou gon movèzespri, movèzespri a ap pran pouvwa l nan ou menm, I manipula alma w, espri w. Ou gen dwa kouche lakay ou la. Entèl rele w nan telefòn li di w li te wè entèl tèl kote. Epi ou pa t konnen w te tèl kote. Ou pa t konnen w te tèl kote. Se espri a k apodera de vizaj ou. I mache avè w tout kote. Ok. Sa vle di ou travay, ou fè tout, ou kesyon bèy chans. E gon bagay ki konn rive sou moun wi, lè moun nan mete yon bagay ba w lamen pou w pa janm pou pa janm manyen kòb. Non, sa yo di sa lave men w, moun nan lave men w, i dejwe w, tout sa k antre, se tonbe anba. Sa vle di ou pa wè pwogresis w ap fè, ou pa wè sa w ap fè nan lavi w. Gen defwa ou fè 15 an, 20 an, w ap travay yon kote, ou pa janm achte yon ti poul. Sa vle di yo lave la, yo lave men w. Yo fè w tounen yon paswa. Yo fè w tounen yon, oh. Yo fè w tounen yon paswa, tout sa k rive yo koule anba. Sa vle di menm ma a pa ret anlè pou w pa gad nan paswa pou w pa wè se ma w ye. Ok. Sa vle di yo ba ou tout kote nèt an jeneral. Nou ranje tout pwoblèm sa yo nou menm bò isi. Egzanp, mwen konn tande gen moun ki gen pwoblèm Etazini, ki gen pwoblèm Leta. Nou menm nou pa gen pwoblèm sa. Nou travay sou rit jistis. Ok. Sa vle di moun nan ka pral nan jijman Etazini, epi gon bagay ou fè depi la a, ki fè jij la dòmi sou dosye. Jij dòmi, ni sa, ni moun ki okontrè w tou, nou mete an favè w, lè li rive bouch li plen dlo, li pa wè sa pou li di devan jij la. Ou te met anndan prizon an. Sa vle di. Tankou tou, tankou tou, tankou, èske yon prezidan kapab andòmi yon pèp, pa egzanp, li bezwen pèp la poze, menm kan sa pa mache, pa gen manje, pa gen dlo, pa gen anyen, epi pèp la bay vag, li pa anyen. Sa, tout sa posib. Non, tout, pa gen anyen ki pa posib, non. E se kijan w fè, kijan w wè prezidan yo ap, kijan w wè prezidan ki gen konesans lan manntenen pèp la? Ou menm ki gen je kale, w wè tout bagay pelo, prezidan gon bas li menm, li kouvri anba zèl, li maske jel tout moun. Li fè w pa wè anyen. Ou mèt ap mache la, y ap di aba prezidan, ou menm fò w di viv prezidan, ou pa ka wè sa k ap pase a. Li maske je w. Wè nan kisa pèp la pran. Men yo byen pran, yo pran nan maske je. Antouka mwen menm mwen kontan fè konesans ou, tankou mwen kontan anpil moun Repiblik Dominikèn, e m kontan ke se pa yon ere aza nou rankontre pandan m nan yon tounaj epi m rankontre w. Sa ki enteresan se ke depi se lakay, se lakay. N annik wè nou konekte, nou ka pale, nou gen menm lang, e nou sòti menm kote, rasin nou tere, lonbrik nou tere menm kote. Mwen menm mwen swete nan sa w ap fè w fè siksè. Paske w konnen se nan sa w konnen w konnen w konnen. M panse ke w ap kontinye avanse. Ankò yon fwa w kapab bay nimewo telefòn ou. Si yon konpatriyòt k ap pase Sendomeng oubyen ki Sendomeng k ap sòti yon lòt kote vin la, si l bezwen sèvis ki gen rapò ak sa w fè ou menm, li menm li ka toujou kontakte w. E nou menm nou abite Las Américas, calle La Dama, route Dame, nimewo 15. Nou travay sou tout dosye espirityèlman. Nou travay sou maladi, sou kenenpòt sa w te ka genyen, beny chans kenenpòt sa w ta genyen. Si w vle kontakte nou, ou gen dwa chèche nou sou Facebook, Podel San Miguel. Ou gen dwa chèche nou sou Instagram, Sent Espirityèl nimewo 1. Ou gen dwa kontakte nou tou nan nimewo 809 968 00 89 o nan 829 632 31 64. E nou di w byenveni bò isi a. A wè, wè. M santi m lakay mwen. E sitou, anbyans sa manke m kèk tan. Anbyans sa. Chak sa ou vle di yon bagay wi. Wè, sa se moun lakou. Se bawon. Nou gen anpil moun la, nou gen anpil, nou gen sa je w pa ka wè. A wi, sa, wè, sa vle di sa k envizib nan avèk zye w. Ou ka wè sa kanpe la, ou panse se yon boutèy, se pa yon boutèy. Ok, ok. Ou tande? Nou gen sa k envizib avèk zye w. Se sa je m pa ka wè, men yo la. Yo la. Yo la ansanm avè nou. Antouka bon, se yon vizit enpwovize, m panse ke yon lè n a kontinye chita pale, nou pale menm lang. Enben. Nou sòti menm kote. Pa gen pwoblèm. Mèsi.